bonswa zanmi m yo, sa pral depann de lè w pral gade videyo sa. Mwen pote yon kout videyo pou nou kote ke mwen pral montre nou kijan pou nou wè ki moun ki abòne avè nou sou Instagram, ki moun ki pa abòne avèk nou, e konbyen moun ki abòne avè l, ki pa abòne ansanm avèk ou. E konbyen moun ki abòne avè w pa abòne avè yo tou. E nou prale sou Play Store, e n ap tape followers, followers and unfollowers for Instagram. M tape sou li, followers, unfollowers for Instagram. Donk, mwen se sa mwen konnen, se li m ap ba w, gen plizyè lòt, men se li mwen konnen m fè referans avè nou pou n, se li ke mwen itilize, ok. M tape sou li kòm li deja sou telefòn mwen, mwen fè ouvrir. Mwen fè ouvrir. Oh, reklam k al pase sou li. Mwen fè ouvrir e donk mwen pa bezwen e trivial sa, m fè back, m fè back ankò, m montre w. La, mwen gen 185 followers. Sa vle di sa se moun k ap swiv mwen. La mwen gen 683 following, sa vle di sa se moun m ap swiv. Ok? W ap gade la, ou wè nan 683 following nan, yo tou montre w gen 534, se mwen k ap swiv yo, yo p ap swiv mwen. Pa egzanp, mwen m gen atis Panch la, moun lakay mwen. M gen Lewèk, m gen Lafouine, gen Fatou, m gen Zola. Tout moun sa yo se moun m ap swiv ki p ap swiv mwen, ok. Kolonèl Freeze, Tony Mix, ya. Lè m tape la, agoch adwat, premye a, li ban m kantite moun m ap swiv ki p ap swiv mwen ditou. Lè m tape sou ti plis sa, ti tonton sa gen plis la la, m tape sou li, li ban m kantite moun k ap swiv mwen, m p ap swiv yo, 36 moun. Lè m tape sou de ti tonton sa, later. Lè m tape sou de ti tonton sa, li ban m kantite moun m ap swiv e ki ap swiv mwen tou. Si m fè unfollow la, li di m dezabòne a moun nan. M pa bezwen fè sa paske moun ap swiv m ap swiv li. Ok? Lè m tape la, m wè yon grenn moun ki make unfollow, sa vle di moun sa m ap swiv li tou. Men moun sa se moun kòmsi mwen konnen byen k ap swiv mwen e m ap swiv li tou. E n ekri sou Instagram. Mwen sa k fè l monte apa, de tout fason sa m te vle montre w la se te moun k ap swiv ou, w ap swiv li, e moun k ap swiv ou, ou p ap swiv li. E moun w ap swiv ki p ap swiv ou ditou. Dakò? Mèsi, se te ti videyo sa m te pote pou nou. A la pwochèn.